Oh, Maestro Ricky, ou poze nan baz ou, man. Sa k pase w, mwen ti figi w fennen jodi a? M sou manke mouri, wi, nèg. Oh, sa k te pase w, man? M sou manke mouri. Oh. Lòt jou, m ap gade yon fim Djèl nan 110. Frè a gon nèg ki brake yon zam. Mwen konnen Daniel nan gon ti twou. Misye tire yon bal. Si m pa bese tèt mwen, m manke mouri, wi, nèg. Mwen ka mouri, wi. Palan de sa, vòlè pran peyi a nèt. Kòman? Ah, Digicel k ap ban m pwoblèm konsa, wi, man. M prete 250 goud nan men Digicel. Ou konnen sim Digicel vann 200 goud. M anvi fè benefis 50 goud la, m achte yon lòt sim, m mete sou yon lòt bwat. Apèn m mete sim nan, yon mesaj moute. Digicel di nous avons vu ce que tu fais, wi, nèg. Oh, Maestro, gade miche, pou dat nou pa wè miche. Nou pa wè nanm mouche, mesye, m pa ka respire la, non, mesye. Epi w vini la? M sot manke mouri la, mesye. Mouri k manke w, monchè, ou manke mouri. Sa k pase? M sot ap gade yon sinema la, nèg. Gen yon nèg ki debouche yon latrin, nèg. Li tèlman santi, nèg. Si m pa fèmen televizyon, sant la tiye m wi, mesye. Men, alo, gen lè w te vin ak sant lan nan bouch ou tou.